Nan kalandriye lanmò a, chak moun gen yon jou. Objektif lan, se pa viv pou tout tan, men objektif lan, se kreye yon bagay ki pou rete nan inivè a pou jenerasyon k ap vini an. Lanmò se pa pi gwo pèt la. Pi gwo bagay ou ka pèdi nan inivè a, se lè w kite sa k anndan w nan mouri pandan w ap viv. Pandan w ap viv jodi a, ki ide k ap mouri anndan w? Ki rèv? Ki vizyon? Ki talan? Ki kapasite k ap mouri anndan w? Pi gwo regrè anpil moun genyen avan yo mouri, se paske yo pa t itilize sa k anndan yo a pou yo te pote kontribisyon pa yo a nan inivè a. Nan sèkèy la, pandan y ap pran wout simetyè ansanm avè w, w ap jwenn plis moun k ap akonpanye w ke dat anivèsè w. Kisa w ta renmen yo di? Kisa w ta renmen yo ekri sou kav ou? Bat pou lè w mouri, pandan yo pral antere kò a, pou nanm ou ap rejwi, paske sa ki te nan panse w yo ap kontinye sèvi inivè a. Bay tèt ou misyon pou pa kite sa k anndan w nan mouri pandan w ap viv nan inivè a. Pleyòf vle di ou nan final lavi a. Pou yon chanpyon, sa depann de ou. Ou te renmen ti videyo sa? Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent.